Bon, jan n ap gade l la, sa se kote fay la, li te mèt di w eksplozyon an fèt. Pa egzanp, w ap wè tout kay ki sanse sou liy sa, tout viktim. Donk, jan n ap gade la, jan tè a fann la, sa se kote eksplozyon an fèt. Donk, se pou di nou, yon tranbleman de tè se pa yon bagay ki piti. Donk, malerezman, nou pa gen de otorite vrèman k ap pale de sa, k ap fè de emisyon pou eksplike moun yo kisa ki yon tranbleman de tè. Donk, erezman, nan sid, nan zòn sa nou ye la, donk sa se komin Arnikè, donk fisur lan, li sanse plonje avèk pati sa. Ann imajine nou, espas sa si te genyen kay ki te ladan l. Donk sa vle di, ou wè ki kantite dega ke l t ap fèt. Donk jodi an la, mwen panse, malgre 2010 fin pase pou nèg yo te eksplike popilasyon an kisa k yon tranbleman de tè, kòman li manifeste, ki dega ke sa kapab poze. Donk jodi a ankò, donk depi maten mwen m ap fè yon vire won, m pa bezwen di nou, mwen repètorye deja anviwon prè de 15 mò e kantite de blese. Donk nou te kapab evite li. Men malerezman, se pa sa ki priyorite nou. Malerezman, se pa sa nou priyorize. Donk, jodi a ankò, n ap konte de viktim, n ap konte de mò avèk evenman sa a. Donk, mwen kwè ke nou pral gen yon emisyon toutafè espesyal ke n ap fè sou pati sa kote fay sa a pase an. Donk, nou kapab gade li. Donk, si nou wè, donk, sa vle di, depi se kay ki nan liy sa a, gade byen pou nou wè, gade byen pou nou wè. Donk, tout sa yo nèt, donk, m ap pèmèt ke nou viv, èske nou wè? Donk, tout espas sa a, sa a se pa yon kote vrèman yo bagay, sa se pa yon kote ki tranche pou di w se yon traktè oubyen yon lòt bagay ki fè l, donk se fisur la ki bagay. E selon sa nou wè la, genlè te genyen yon kiltivatè ki t ap travay nan espas sa la, misye kouri, menm wou a l kite atè a. Donk sa vle di, yon tranbleman de tè, mezanmi, se pa yon bagay ki piti, e m panse, e yon lòt fwa ankò, n ap fè yon apèl a Leta ayisyen, e pou pran sa an chaj, pou pèmèt, e si nou ta genyen yon lòt evènman konsa ankò, pou evite gen tout moun sa yo ki viktim. Mèsi bokou. Dezyèm fay, donk fay sa li aprè zòn Tòbèk, donk se sa n ap swiv la. Donk pou nou kapab gade ki kote sa sòti, donk nou gentan gen 2 fay deja. E premye fay la nou te jwenn li se sou komin Arnikè, antre Arnikè e komin Tòbèk. E dezyèm fay sa nou jwenn li la nan pati lè ou prale Okay. Kòman zòn sa rele? Isi a rele Bouri. Bouri, donk sa vle di dezyèm fay sa se sou zòn Bouri. Donk, e n ap wè, komin Tòbèk pa gen twòp kay ki kraze. Men lè w pral pran zòn Bouri pou monte nan vil Okay, gen yon pakèt kay ki kraze akoz de dezyèm fisur la. Sou antre. Alò, se la wi, sa vle di nan liy kote w wè fay sa ye la, tout kay ap kraze. Men nan bò sa la, donk se sa n ap eksplike la, nan bò sa la yo, pa gen twòp kay ki kraze. Paske nan dezyèm ba sa la, se la fay la ye. Donk, jan n ap gade a la, sa se fay lan. Donk, se depi nou wè fay lan, kote w wè l tranche an la, sa vle di tout kay ki sou zòn sa yo ap andomaje. Alèz. Men èske nou pa gen kay? Enben, se sa m di nou. Se fay la. Donk, se fay la ki fè kay nan zòn sa yo kraze. Èske w la? Fò n evite, evite la mezanmi. Nenpòt ti repli ki fèt la, n ap plonje avè nou. Nou wè, sa se mitan an.